Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M pa twò byen, mari. Sè m nan ki voye m kote w, paske yon bagay m wè l gen, se li annik kenbe l epi l ap pale ak tout moun. M vini pou m wè si w te ka fè youn pou mwen tou, paske m ta vle ede yon moun. Men w pa konn kòman li entèdi. M pa konnen, m pa konn bagay sa yo. Sa yo fè sou telefòn nan? Wi, nan yon bagay konsa k nan men w lan, epi kenbe l l ap pale ak tout moun. M ta vle gen youn pa m. Ah, WhatsApp, sa rele WhatsApp. M pa konn non, m pa konn non. Ah, ou vle fè youn? Wi, m ta vle gen youn. Ah, ok, pa gen pwoblèm non. Pou m fè youn pou ou, w ap gen de bout foto. Fotokopi paspò w. Ah, m gen paspò. Avèk de bout pitit. M ap ka jwenn. Toutotan w bay plis kòb, w ap jwenn li pi rapid. Kòb la nan paspò a. Ok, kòb la nan paspò a, ou mèt pran kòb la. Kòm wè w gen 4000, m ap tou pran l. Non, ou te ka fè m 4000, ou mèt fè. Non, w ap jwenn li sou 2 jou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Si l 2000, w ap jwenn li rapid. Ebyen ok, mèsi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Ta wè m ap pale nan bagay sa, m t ap kontan anpil wi. Men sou 2 jou m ap ka retounen la? Sou 2 jou m ap fè l pou ou, tande. Pa gen pwoblèm. Lè w vini, m ap tou pran paspò a. Men sèl bout foto w p ap jwenn avèk kòb la. Men paspò a ap toujou jwenn li, tande. Ok, mèsi. Kòman w rele menm? Non pa m se Traka. Ah ok, Traka, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. M ap tann ou, tande. Mèsi wi madanm. Ebyen ok, konpè. Mèsi. Bye. Janm fè w lajan se yon vagabon. Yo, m bay fè, m bay fè bagay la wi. Sa l ye a patnè m? E bagay ou konn lò moun ap kenbe nan men pou ap pale ak tout moun lòt kote yo. Bon, pa gen telefòn bòdè ou bay fè bagay pou ou. WhatsApp. Wi, m bay. Bon, pa gen telefòn. M bay Malia fè l wi, m bay 400 dola, m bay fotokopi paspò m, de bout foto, 4000 peso wi. Ou pa nan patnè, Malia konyen w. Ou pa gen telefòn ou bay de bout foto, paspò pou yo fè WhatsApp pou ou? Wi. Nan konbyen jou l ap ba ou l? Sou 2 jou. Malia konyen w patnè. Sa w di m la? Oh. Malia konyen w zanmi.